Bonjou, bonswa, depandaman kilè li ye pou ou, ki kote w ap gade videyo sa, ebyen se Stéphanie Menadi ki rantre lakay ou, zanmi pa w la. Ebyen jodi an nou pral fè kich. Ok, kich lan li menm, se yon sòt de manje fransè. Ok, anpil fransè renmen l anpil, se manje lakay yo, se youn nan manje lakay yo, à vrai dire. Ok, men nou menm bò isi nan Amerika, des Américains, tout sa, nou renmen kich nou. Ou ka pran li pou dejene, oubyen ou ka pran li pou dine, oubyen ou ka pran li pou lunch tou. Li vrèman apetisan, li vrèman bon. Sa w t gade nan men m nan, se te crust. Crust lan, ou ka achte li nan Publix oubyen Walmart. So, pou engredyan yo, ou ka konstate mwen genyen an fwomaj, mwen gen ze, mwen gen broccoli, epi mwen gen bacon. Pou fwomaj lan, ou ka itilize nenpòt fwomaj ki nan gou w, ou ka itilize goat cheese or parmesan cheese, it's up to you. So, bacon nan li menm, nou konnen la, fò n gentan mete fou nou la ap chofe, paske nou pral kuit bacon nan. Ok, pou bacon nan byen crispy. Epi la, nou gen 4 ze, e answit nou genyen an broccoli. Ou wè ki valè ke m pran, m pran apeprè 2 pounds. So, nou gen heavy cream, heavy whipped cream. Si w pa gen heavy whipped cream, ou kapab itilize lèt. La, mentnan, nou genyen zonyon. Ok, pou rekòmanse, nou gen bacon, nou gen cheddar cheese, ki se fwomaj. Sa se pie crust, ok, ki deja fèt. Epi la, nou genyen sèl, jan m di w lan, nou gen zonyon. Epi la, nou genyen an kwis poul ke m met yon ti sèl ladan la. M pral netwaye l la pou m byen chode l avèk yon ti dlo byen santi bon. Ok, nou genyen dlo sitwon nou mete ladan. Lè m ap di w byen santi bon an, se pa pafen non m pral mete ladan. Yon dlo aroma. Aroma a vle di ke yon dlo ki pral bouyi avèk sèl, po zoranj si, pye pwawo, l ap bay yon bon odè lè w fin netwaye vyann ou avèk bon sitwon, bon zoranj si, sèl, vinèg, epi w rese pou chode l avèk dlo sa, apre sa ou epise l. Ok. So, si w bezwen gade kòman yo fè poul, vyann poul, si w pa konnen kòman, m ap kite link lan pou ou, ou ka toujou gade paske li fèt sou chanèl lan deja. Pou bacon nan la, ou bezwen mete l nan yon sheet pan konsa. Crust lan tou, ou bezwen pou li kuit, pou l kuit avèk yon koulè pou l vrèman jòn. Epi bacon nan li menm, ou bezwen pou l very crispy. So, oven nan li ouvri avèk 350 degre, li te kòmanse ap cho, byen antandi. Kounye a la, nou ap travay avèk zonyon, n ap fini avèk mizanplas nou. Pandan bacon nan ap kuit de 15 avèk 20 minit, epi crust nou li menm l ap pran yon bèl koulè jòn, paske si w pran crust lan tou frozen, tou konsa, ou mete filling nan ladan, sa ka pase, l ap sagi. Kich ou p ap byen sòti, ou bezwen pou li kuit avan. Epi ou fin koupe zonyon an la dice, kounye a la, nou pral fè prèske la menm choz pou bwokoli an. Ou byen koupe bwokoli an. Bwokoli an, ban m di w, li te deja bouyi. Pa tèlman bouyi twòp, men li te gentan bouyi avèk yon dlo ki gen yon ti sèl ladan. Epi mwen vide dlo frèt sou li. Poukisa w vide dlo frèt? Se menm jan, se yon metòd, menm jan lè w ap fè espageti. Lè espageti an fin bouyi, ou mete dlo frèt sou li pou l ka sispann kuit, pou l ka stop the cooking process. Si ou fin bouyi yon vejetab oubyen yon pasta, di moman ke ou kite li tou cho a, tout chalè a k ap moute ladan, vejetab la oubyen pasta, li still kontinye ap kuit e ou pa vle sa. So, ou bezwen koupe bwokoli an jan w wè m koupe l lan la byen piti, ni zonyon an tou dice. Kounye a mentnan nou genyen dife nou limen, nou gen chodyè nou ki cho, nou ajoute lwil. Si w pa vle itilize lwil, pa de pwoblèm, si w ajoute bè, si w sèvi avèk bè. Mentnan mwen menm m ap sèvi avèk olive oil. M ap kite zonyon mwen pran yon bèl koulè, kidonk nan metòd culinary art yo rele sa caramelize. Pou zonyon byen kuit, pou li very caramelize, apre sa m ap retire li epi pou m fè la menm choz pou bwokoli. Ou wè kòman zonyon bèl, kòman gen yon bèl koulè golden brown, se sa w ap chèche, se sa ou vle. Ok? So, mwen te itilize yon whole onions, and then cheddar cheese, bacon, broccoli, tout sa. Ok? Pou crust lan, ou ka fè l, ou ka fè do pa w lakay ou. Kòman w fè l? Ou fè l avèk farin, yon ti dlo glase, yon ti sèl, epi ze. Si toutfwa ou pa gen tan, menm jan avè m la, pou te fè kòs lan, mwen mache pa m nan tou frozen. Si w ale nan Walmart lan oubyen nan Publix lan la, ou mande pou pie crust, y ap al nan frizè lan, y ap ba ou li. Li pa chè, si toutfwa ou pa ta vle tou, ou ka fè l pou kont ou. So, kisa m ajoute nan bwokoli an la? M ajoute yon ti poud lay, yon ti sèl avèk yon ti pwav. Mete sa nan tèt ou. Sonje ke lè w ap fè kich, fwomaj deja gen sèl. Bacon nan li menm li deja gen anpil sèl. So, pa kouri met anpil sèl ni nan zonyon, ni nan bwokoli an ki se fas lan. Avan pou al fè filling nan. So, be careful. So, make sure ke ou goute li pou wè si l pa gen fò sèl pou pa fè travay fòse. So, de tanzantan, voye yon ti je anba fou an la, ok, pou wè kòman sa ye, kòman sa ap mache. So, bacon nan li menm li poko bon, men crust lan ou ka wè li kòmanse ap pran yon bèl koulè jòn, e se sa egzakteman ke n ap chèche. So, nou pral retire l la, epi pou n kite l pran lè. Apre sa, m pral montre w kòman m pral fè filling nan. Bacon nan li menm, kite l toujou ap kwit paske fò l very crispy pou ka byen koupe li trè fasil. So, kite li kwit, li pa yon pwoblèm. Ok, so now, sa se zonyon an ke m te genyen an. Epi kounya la, sa se bwokoli an. Si toutfwa, kòmsi gen moun yo fè yo bat ze a avan, apre sa yo lage zonyon an ak bwokoli an ladan, e bon m di w yon lòt ti koze ankò. Ou wè lè w ap fè kich, non sèlman ou ka fè l avèk fwomaj ki nan gou w, e konsa tou ou ka itilize vejetab ki nan gou w. Gen moun ki itilize green beans, gen moun ki itilize asparagus. So it's up to you, ok? So, men le plus souvent, le plus souvent, yo itilize bwokoli avèk bacon. Men ou ka itilize nenpòt vegetable ke ou vle. Kich lan kisa li ye? Li fèt a baz de vejetab epi a baz de dairy. Dairy an, se lè w ap pale de cheese, w ap pale de lèt, heavy cream, tout bagay sa yo, se dairy. So, voilà. So, m ap pran 3 ounces of whipped cream. Ok, I mean heavy cream. Jan m te di w lan, si w pa genyen l, ou ka itilize lèt. Ok, epi mwen te pran 4 ze, mwen bat li. Ok, vwala. So mentnan nou gen zonyon nou la, epi nou gen bwokoli, nou gen 4 ze, epi nou gen 3 ounces of heavy whipped cream. So sa se cheddar cheese lan. Cheddar cheese lan, mwen pran sèlman 3 men. 3 men, ok? Nou konn Ayisyen m ye. 3 men, cheri. So, kounye a la, m mete yon ti poud lay ankò, epi m mete yon ti tabasko. Nou konnen bagay la gen ze ladan, ze se bagay ki gen pou frèt, fò w ba l yon ti chofman. Mete yon ti tabasko tou lejèman, ok? Kounye a sa se bacon nan la, ou wè li, li vrèman kwit, li vrèman crispy, ou wè li trè fasil pou li koupe lè l konsa. W ap wè m gen yon lòt ze la de lòt kote, se pa anyen, se pou m ka seal the crust. Se pou m ka kòmsi avan m mete filling nan, filling nan se sa w wè nan men m nan. Avan m mete kòmsi jan de likid lan la, nan crust lan, m pral pran yon sa ki nan men m nan, pou mwen ka, yon sòt de penso pou m ka pase li nan crust lan pou m seal it. Sa vle di ke li pèmèt ke crust lan li pa sagi, li pèmèt ke li pa kòmsi mouye pou l pat anba li. Li vrèman ede. Ok, but li pa nesesè, gen moun ki pa fè. So nou gentan sanse prèske fini la. M ta swete ke nou renmen videyo a. Kich, ou ka pran ni pou dejene, ou ka pran ni pou lunch, oubyen ou ka pran ni pou dinner, ou ka pran ni pou breakfast, lunch, brunch or dinner. Ok, dejene, dine, whatever. So, kounye a, lè w fin mete filling nan, wè la, li ban m egzakteman 2 bòl sa yo. Epi ou bezwen mete fwomaj nan tèt li, menm jan w ta fè yon gratine oubyen yon lazanya, ou konprann? Nan dènye kouch lan, ou kouvri l avèk fwomaj. Trè fasil, se tout ce qu'il faut, men ou ka fè l nan gou pa w, a vegetable ke ou renmen, oubyen fwomaj ke ou renmen. Kounye a la, fou a te deja byen cho, kounye a mwen sèlman mete kich lan anba. Kounye a, sa l ap pran? L ap pran de 30 a 45 minit. Men kòman kich lan gentan ye. Oh my goodness, how beautiful! Oh my God, and then guess what? It smells so good. Ooh, manman m di konsa, manje sa yo santi bon, w a konn se yon pakèt afè, w a konn se yon gwo manje. Se yon gwo manje li ye. Li vrèman bon, li vrèman apetisan. Jan m di w la, ou ka fè l pou mari w la, ou ka fè l yon pla byen konplè. Ou wè la, sa se vyann mwen sa, vyann mwen ki gentan byen fri. Epi sa m fè, m fè yon ti green salad. Ok, ou ka mete radicho, ou ka mete radishes, ou ka mete cucumber nan salad, ou ka fè Caesar salad, ou ka itilize nenpòt salad ke ou vle, men mwen m te sèlman itilize green salad. Best way pou manje kich lan, kòm se lè l pi bon, se lè li pi frèt. Lè l pi frèt pou l byen koupe. Ooh, li santi bon epi li gou, mwen menm gentan goute l la. Du moman ke li fin frèt la, ou annik koupe li epi vwala, ou mete l nan asyèt ou. Ou ka manje l konsa, oubyen ou ka manje l avèk salad, oubyen ou ka manje l avèk vejetab, lòt vejetab ke ou vle. Ooh, mwen mete 2 piece chicken, and then mete two slice of quiche. Ok, mete 2 tranch quiche, epi mete 2 kwis poul, epi mete yon ti salad. Ooh, se vrèman joli, hein? Ooh, look at that, look at that. M regrèt m pa ka chita pou m manje pou nou. M te kontan avè nou, mwen espere ke nou renmen videyo a. Nenpòt kesyon, pa ezite kòmante, fè m konnen. Nou konnen m ap reponn nou, m toujou la pou nou. E pa bliye vizite website lan, stephanie-entreprise.com, pou ka achte kremas ou avèk mayo. Konnen nou gen yon nouvo kremas la, yon kremas mango. Videyo a fèt sou chanèl lan tou, ou ka toujou gade oubyen ou ka toujou pase sou website lan pou achte pa w. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Bye bye!